mete nan bak la pou l anpeche l pran dlo, men pou l anpeche l koule gason. Yes. Alelouya. Jezi pa antre nan bak pèsòn pou l anpeche l pran dlo. Non. Men gon grenn bagay. Kris vin nan bak la, l konnen l ap pran dlo. Men avèk asirans, li p ap ka plonje. Avèk grenn mo sa m vle fè w konprann kisa lavi kretyèn nan ye. Le jou w aksepte Kris kòm sovè pèsonèl, Tray ou kòmanse. Men wi. Pèsekisyon ou kòmanse. Boulvès yo kòmanse. Lavi difisil kòmanse. Pa ka peye kay kòmanse. Timoun pa ka al lekòl kòmanse. E se youn nan rezon k fè m ap di w aprèmidi a, Lè yon predikatè moute sou chè l ap kraze chè a kon deblokaj, ou menm ki vin aksepte Kris, ki vin swiv Kris, li p ap pale avè w. Amèn. L ap pale ak moun ki vin tcheke Bondye, moun ki vin chèche yon bagay nan men Bondye. Men lè sèvitè de Dye, lè sèvant de Dye, e pa avè w l ap pale. Pandan Jezi Kris ansanm ak disip yo, foul la fin manje, l fè mirak pou foul yo. Jezi pa fè mirak pou disip yo. Jodi a tout priyè nou se mirak. Men Jezi Kris pa fè yon mirak pou disip yo. Foul la fin manje, vant foul la plen, di foul la ale. Epi lè l, apa nou la, sa n ap fè? Bon, tout moun ale, nou prale tou. Disip yo reponn, Ou la. Se ou n ap chèche, se ou n bezwen. Si w la, plas nou la. Konbyen moun ki ka di sa? Amèn. Yes. Alelouya. Dans les versets que nou te li, y ap anseye nou ke legliz la kanpe sou kat poto. E se kat pilye reprezant lafwa kretyèn. Yes. Legliz la gen kat poto, sou kat poto l kanpe. Fondasyon legliz la ke se lanmou, paske yo di Dieu est amour. Piske fondasyon legliz la se lanmou, men pa bliye legliz la kanpe sou kat poto. Vèsè a di, Il persévérait dans les enseignements des apôtres. Youn nan bagay legliz pa bezwen jodi a. Apa? Ansèyman. Kite legliz la di n ap fè ansèyman, ou ka wè twa kat moun vini. Men si legliz la anonse n ap blayi yon priyè deblokaj, pa gen kote pou n met moun. Si gon jèn kraze konplo la, pa gen plas. Men si gon etid biblik, konbyen moun k ap vini? E m ap di legliz la pa gen levanjil san ansèyman. Jezi Kris fin jene 40 jou, 40 nwit nan le dezè, lè l chita. Gran dyab la vin kote l. E m ap di legliz la sa. Fò n pridan ak levanjil n ap tande. Dyab la vin kot Jezi di, si tu es le fils de Dieu, ordonne ces pierres deviennent du pain. Li ekri wi. Dyab la vin sonde Jezi Kris ak il est écrit. E Jezi reponn pou l di, L'homme ne vivra pas seulement de pain qui est écrit tou. Alelouya. E aprè l di Jezi, si se pitit Bondye lage kò anba, l ap voye zanj vin pran w nan men pou frape pou pa frape pye w nan okenn pyè. Jezi Kris di li ekri tou. Ɛhɛn. Pa tante mèt ou. Di kò tante mèt ou, li ekri tou. Epi se tounen ankò, li di, li montre Jezi tout bèl bagay sou pwostène devan m ap ba ou yo. E sètalò Jezi Kris di retire kò la. Ah, temwen Jewova, temwen Jewova yo ap vini a kilè te ekri? Men si w pa konn lapawòl. Lè yo di nou p ap fon pa, nou pa pral nan syèl, se la n ap rete pou n separe tè ak kay. Dakò? Men w a fò w reponn pou di selon Jan 14 li di, M ale, m al prepare yon plas. Lè m fin prepare l, m ap tounen, m ap vin pran w. Kote m ye, se la n a ye. Yes. Men si w pa janm vin nan etid ou, w ap ka konnen? p ap ka konnen. Y ap toujou di w vin fè yon priyè deblokaj. E piske lè disip te pèsevere dan lansèyman dè apot, gon bagay ansèyman dè apot la fè nan yo, li rann ke yo demere dan la kominyon fratènèl. E pou w byen viv ak moun, fò w konn lapawòl. Amèn. Amèn. Anndan legliz se la k gen plis malfèktè. Ou poko janm wè kote yon sèvant, yon dam misyonè ap denigre pitit yon dam misyonè parèy li? Ou poko wè sa? Bon mwen m leve nan yon fanmi kretyèn, m ka yon dam misyonè sa m wè, sa m viv mwen menm, mwen menm, mwen menm. E ansèyman dèzapòt la rann ke yo viv dan la kominyon fratènèl. E piske y ap viv nan yon kominyon reyèl, li pwodui sa yo rele la fraction du pain. Se pa sa n vin pran sèlman premye dimanch la. Ti moso kase bwa, se pa li sèlman. Si kominyon fratènèl ta sèlman nan pran sentsèn, nou pa t bezwen preche. E kominyon fratènèl sa rann ke yo vann sa yo te posede, yo manje l ansanm. E kominyon fratènèl ke l gen pou rete nan mitan nou an, lasentsèn nan se youn, men li gen diri, kolabwa, kokoye, vyann. Ou kretyen, ou achte 2 sak diri, jouk yo fini, sèl ou menm k manje. Ou pa janm ba yon moun yon 2 grenn diri ladan l. Bon, lè l fini. Lè l fini, fini nèt. Paske ou menm sèl ki manje. Gen moun tout priye yo tande l ap priye, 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 se pou madanm pitit li menm, madanm ni pitit li, li menm madanm ni pitit li, ki pa janm priye pou moun yon jou. E la Bib di priye youn. Youn pou lòt. E nou tèlman gen bagay pou n mande, n bliye si gon frè levanjil. E kounye la, piske yo rete dan lansèyman, lansèyman pwodui la kominyon fratènèl, kominyon fratènèl la vin pwodui sa yo rele la fraction du pain, kounye a yo priye ansanm. Ou wè jiskilè yo ka priye? Dèyè nèt. Ou wè jiskilè yo ka priye? Premyèman, yo rete nan ansèyman. Dezyèmman, yo viv ansanm youn ak lòt, gen lanmou nan mitan yo. Piske gen lanmou nan mitan yo, youn pa pè lòt, yo manje ansanm. E kounye a la, piske yo manje ansanm, yo p ap pèdi twòp tan nan priyè, paske depi yo ouvè bouch yo, Bondye tande, paske yo viv nan yon kominyon ki pwodui sa yo rele lasanktifikasyon. Yo di a menm si n ansanm nou kontre, nou frape vès yo, baw! Men kè n pa ansanm vre. Sa vin rann legliz la pèdi pwisans. Tout jounen n ap deklare, men anyen pa mache. E piske pa gon kominyon nan nou, menm si n gen Bib nan men nou toujou malveyan. Gon sèvitè ki t ap esplike gon ti dam ki ta nòmal ki gon pitit, pitit la koute l 10,000 beso. Nan nesesite l, pa gon moun ki pase wè l. Gon jèn jan ki pase wè l. Epi tout bagay fèt. Men kote legliz la rive. Nan sa n sot li yo fè konnen ke pami yo, pa t gen endijan nan mitan yo, pami yo pa t gen grangou. Sa k ka koz nan mitan nou pa gen grangou, se lè n aksepte pou n viv an frè, an sè, ansanm. Amèn. E lè n ap viv ansanm, lè pwoblèm mwen se pwoblèm ou. Si n ap viv ansanm, nou se frè. Si m ta di w bagay yo pa bon lakay mwen, dimanch ou pa ka vin preche sou mwen la. E mwen m toujou di sa gon grenn bagay mwen menm, sa se mwen. Le jou m rakonte yon predikatè yon bagay, ou vin preche ou di men sa Bondye vle mwen m se radiye pa Menm si yo mete m deyò legliz la, men mwen m ap se radiye, m pa di m ap di non, m se radiye pa Paske kisa nou pale anpil, nou pale pè yo mal, nou di yo pa pral nan syèl paske y ap fè vèy mari, men yon pè. Jèn demwazèl la rele, li di, ou wè mesye sa k te mò avan yè a, m te kontribiye nan antèman an. Li kenbe l la wi frè. Bon, m pa, m pèmèt ou di yon predikatè, yon evanjelis, yon pastè sa anndan legliz la pou wè ki ka. E se youn nan rezon ki fè pami nou, gen moun ki gen gwo pwoblèm men yo pè pale avè nou, nou tripòt twòp, nou landjèz twòp. sa disip yo te fè. E piske yo viv konsa, yo fè konnen ke yo te fè anpil mirak. Poukisa mirak yo fèt? Se pa paske frè desanm di m deklare sa fèt, men se kè nou, lè kè nou ini, nou viv ansanm. Nou gon lanmou fratènèl, nou kole tout bon. Lè w ap soufri, m ap soufri tou. Lè kè w kontan, kè m kontan tou. Alelouya. Paske si w gad figi m, ou wè figi m make mizè. Men si w di Bondye pou l fè yon jès avè m, lè ou wè Bondye fè jès la avè m, ou menm ankò make m ènmi. Alelouya. Mèsi. M pa di w al kot Bondye pou mwen. Se ou k wè figi m make mizè. Men si w di Bondye silvouplè fè yon jès pou mwen, fò w konnen depi w di Bondye fè l pou mwen, l ap fè jès la gwòsè ponyèt li. Amèn. Ah! Lè se Bondye k ap fè l, se Bondye te di fè l pou mwen. Ka Bondye pa gen ti mamit sèt pòt. Ka Bondye pa gen mezi. Bondye blayi sou mwen. Men lè Bondye blayi sou mwen, se pou di se ou k te di Bondye pase wè m, Bondye pase wè m. Pa rayi m. Ah, gen anpil nèg ki vin priye avè w, di m deklare pwosperite. Kou w wè Bondye anvi fè yon bagay pou ou, frè. Li mete konpè. E mwen, m pa janm di moun ede m priye mwen menm. Mwen, m pa di moun ede m priye. Si m gen kèk konpayon jenou, n ap priye ansanm. Men legliz, silvouplè, ede m nan lapriyè. Non, mwen menm non. Paske Jezi Kris di se pou youn priye pou lòt, m pa menm vin di legliz la priye pou mwen. E pa frè nou ye nou, nou pa priye pou lòt? Ebyen, nou priye pou mwen deja. Mo dòd levanjil la sa. Bib la nan men nou, tout gen Bib nan men, gras a Dye, nou gen Bib fransè, nou gen Bib kreyòl, nou li kote Labib di se pou nou youn priye pou lòt. Ebyen, si Labib gentan di pou n priye pou lòt, frè Desanm p ap di legliz la ede l priye. Nou tout gentan priye pou lòt deja. M pa bezwen vin fè sa ankò, vin fè priyè mèsi. Selon les Saintes Écritures, legliz, legliz, legliz se lakay Bondye. Legliz se yon enstitisyon Bondye kreye. M vle nou konprann sa. Lè Jezi Kris mande disip yo, Kiyès yo di m ye? Nèg yo reponn, nèg yo reponn byen rapid, gen ki di w se Eli, yo di w se youn nan pwofèt yo. Ok. E Jezi kanpe pou l di, e nou menm, kiyès nou di m ye? Nou konnen m nan. M dòmi avè nou, m mache avè nou, m fè mirak avè nou, m fè tout bagay ansanm avè m, men kiyès nou menm nou di m ye? Gade ta pase egzamen sa a legliz la. Anpil moun ap di w Jezi k konn fè mirak. Jezi k konn geri moun nan. Jezi k konn leve moun nan. Men kisa l ye menm? Sa se sa l konn fè. Men kiyès li ye? Tout nèg fè silans. E sèt isi apot Pòl, apot Pyè kanpe, li di w se Kris la, ou se Pitit Bondye vivan. Jezi Kris kanpe pawòl sa, li di Pyè se pa ou menm ki di pawòl sa, men pawòl sa sot anwo. Gen bagay ki pa ka sot nan lòm, lòm pechadò, non. Gen bagay se anwo l soti. L'homme de Dieu. E Jezi Kris fè deklarasyon sa pou li di Pyè. Et sur ce roc je bâtirai mon église. Le séjour des morts. E se pou pastè a konnen legliz la pa pou li, li pa t mouri pou li. Ou pa ka pretann lè w fin di sa w ap di ak mikwo a ou pa pral avè l, w ap kite l la. Menm si levanjil ki vin preche la l boule vre pas. Men, li gen dwa pa bon pou ou, men li bon pou m, li ap bon pou moun nan asanble a. Kite pòt la ouvè. La moisson est grande, mais il y a peu d'ouvriers. Yes. E lè gen yon grenn ouvriye k pase kote nou, menm si li ta di yon bagay ki pa bon pou nou, menm si gen 100 moun la, li pa bon pou 99, men gen yon grenn moun. Labib di, gen fèt nan syèl la, lè yon grenn moun vin a la repantans. Yes. E misyon legliz la, se al chèche moun pou mennen nan syèl. Anpil moun pretann legliz la se pou ouvè pòt, pou voye kòbo, pou sesi, pou sela. Legliz, misyon legliz sou latè, se chèche des âmes perdues pou mennen yo dans la gloire. Amen. Amen. Ou pa ka legliz, ou non legliz, depi premye janvye rive 31 desanm, yo pa janm di Jezi Kris ap vini. Yo pa janm di w Jezi Kris ap vini. Yo pa janm di w sispann fè peche. Yo pa janm di w sispann pale moun mal. Kite ipokrizi, kite trèt. Ki te anvye sò moun, yo pa janm di w sa yo. Yo toujou di w Jezi ap ouvri pòt pou l ap retire w nan sa w ye a. Men ou pa pral nan syèl menm. Ou pa pral nan syèl ankò. Misyon, misyon. Lè Jezi Kris pale nan Jan chapit 14, li di que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu, croyez en Dieu, croyez aussi en moi. Il y a plusieurs dans la mer de la maison de mon Père. Si cela n'était pas, je vous l'aurais dit. Je vais vous préparer une place. E lè m fin prepare l, m ap tounen. Se esperans legliz la. Amen. C'est là où vous aussi. Se esperans legliz la. Sa k espwa sa? Se sa Jezi Kris kite nan men nou. E apot Pòl kanpe pou l di, si c'est dans cette vie seulement nous espérons Christ, nous sommes les plus malheureux de tous les hommes. Si espwa nou se nan fè fèmen pòt machin met kle nan pòch, se la sèlman nou ta gen espwa. Ou pandan w ap monte machin nan la 4 nèg bare w di w ban m sa. Ou pa bay li yo pran nan men w jan w vle a. Bon se la sèlman pou n ta gen espwa. N ap pi malere. Kretyen yo konprann ke il y a une vie au-delà de cette vie. Yes. Paske Jezi Kris di je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Madanm nan ap rive nan tonbo a ret la, men Jezi Kris ale au-delà de ça. Yes. Mwen m di moun ki tande m yo sa. Si w nan legliz yo pa janm di w Jezi ap vini, pa mache la ankò. Isi w la, la, isi a la. Ni pastè a, ni evanjelis a pa janm di w Jezi Kris ap vini, ou pa legliz, ou poko legliz. Chache yon legliz. Se misyon legliz la. Gon anlèvman, gon anlèvman wi, legliz, gon anlèvman wi. Gon anlèvman wi. Gon lè k ap rive, legliz la ap anlve. Men malgre legliz la anlve, gen nèg k ap vin fè lekòl di dimanch toujou. Legliz ap anlve, gen nèg k ap fè jèn Jozafa. Legliz gen pou l elve, nèg ap fè jèn Estè. Legliz gen pou elve, moun ap fè 14 jou Jeriko alòske legliz pa la. Amen. Yon fènwa sovaj. Y ap di nou Jezi te vini. Li pran sen yo l ale, nou menm nou still ret la n ap adore toujou men legliz anlve deja. Amen. Ou bezwen gen la connaissance de la parole. Amen. Paske gen moun ki pwale. Men gen moun k ap rete. Malerezman gen moun k ap rete. K ap rete. Gen gwo predikatè k ap rete. Gen bishop k ap rete, gen mastè degre k ap rete, gen frè k prale. E lè legliz la konn sa, Jezi Kris p ap vin dèyè ni pastè, ni evanjelis, ni bishop, ni evèk, l ap vin dèyè frè ak sè. Yes. Nou k ap fè volonte Papa. Jodi a se yon fyète pou tout nèg grade. M pa gen pwoblèm ak grad la non. Se kòman w pran l. Men, moun pa ka ap mouri lopital la pou doktè ap grade. Grad doktè a se maladi li geri. Si legliz la, moun ap kite legliz la, moun ap pran lari. Legliz la, moun ap tonbe nan peche, nèg pa ka grade. Grad legliz la, se lè tout moun ta mache dwat. Nèg ap pran grad, lè legliz la kanpe dwat devan je Bondye. Bon moun ap tonbe nan peche, moun nan koral tonbe nan plas la nap grade. Ah mesye sa nap fè la? Nèg ap moute evèk, mèkredi nèg la dyak, jedi l pastè, vandredi l achibishòp, jedi l evèk, vandredi l mastè degre, epi legliz la ap depafini. Malfektè yo. E son wont pou legliz. Legliz ki se enstitisyon ke Bondye kreye. E jodi a menm nèg djaz fonksyone pi byen pase legliz. Legliz, nèg ki jwe kibòd la se ki nan djaz nèg ki jwe kibòd la se kibòd li jwe, se kibòd la l konnen, okontrè l tou gon kibòd anba bra l kote l pase. Amen. Alelouya. Legliz jodi a nou gen evanjelis, pastè. Apa. Li evanjelis, li pastè an menm tan. Legliz. De don. E m ap di sa, m ap di sa. M poko janm gon bagay ki plis ankò. Non. Tout nèg yo nan plas yo. Pawòl sa a ta dwe tande l. Jodi a yo di si nou ret nan plas nou se imilye nou imilye. Si n ret nan plas nou se imilye n imilye. N ap chanje pa, n ap chanje plas. Aganman. Oh papa. Gen nèg ki chanje koulè tout jounen. Gen nèg m te vin isi anvan yo ki te frè. Jodi a la, nèg yo gentan big cho. Fre toujou. Pandan m ret fre a, Bondye fè gwo bagay pou mwen. Amen. Amen. Yo envite m nan yon pwogram. Yo envite yon pastè, l envite m tou. Epi lè nou rive nan lari, nan yon gwo pwogram k ap fèt nan lari, lè nou rive m preche an espayòl. Epi, lè nou antre, yo rete nan legliz la, mwen m se frè m ye, papa mwen m chita anba. Epi pandan m chita anba, gon delegasyon k vin pran m, yo mennen m sou chè a. Men nan mitan nèg yo genlè se mwen k pi pa konn li. Paske se mwen k sot pi ba. Epi lè m ap gade, yo fin priye pou mesaj, se mwen yo remèt mikwo a nan yon miltitid de pèsòn ki pa menm ayisyen parèy mwen menm. M pa t bezwen Bondye fè plis pou mwen ke sa. Apa, amen. Yes. M te leve kon bèlmè, menm ti bout nat mwen pafwa m konn dòmi deyò, lè lapli tonbe m dòmi atè. Jodi a m sou gwo kabann mwen. Lè m mache, mache. Viv levanjil. M pa t espere sa yo non. Amen. Viv levanjil. Gen bagay m ta fè yo tou, m te ka pran wout la tou, m te ka rive Etazini tou. M satisfè. Amen. Amen. E m di se nan kè m. Si se pou madanm mwen m ta ale deja. Pafwa l di m pa gen vizyon, m pa gen rèv. Men m satisfè. Konbyen nou satisfè? Amen. Lè m a rive nan syèl la tou. Rete avèk li pou toujou. Mwen mèt pale, di l ale. Mwen pa ka di konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe, lanmou san fen, konbyen mwen dwe, ka Kris pou mwen, mwen konnen sa li fè pou mwen, mwen pa ka di konbyen mwen dwe. Petèt gen moun la k pa dwe anyen. Petèt pami nou gen moun ki pa dwe anyen. Gen moun ki sot nan gran fanmi. Al dwe. Gen moun ki sot nan gran fanmi. Petèt ou pa dwe. Men gen moun ki dwe. Amen. Ye mwen menm yo. Mwen menm, mwen m dwe. Twò lwen. Pa ka pa dwe non, frè m. E se youn nan rezon, kèlkeswa sèvis moun mande m, m santi m pa ka di non. Paske w dwe. M gen kòb nan men m ki pa pou mwen. Amen. Paske nan ekip nèg ki te fèt ansanm avè m yo, nan ekip kondisip pa m yo, m se yon referans. M pa sot nan yon gran fanmi, m dwe. M sonje lontan, lè pou m fè yon ti sòti, se prete m prete yon pantalon, m prete yon chemiz, m prete yon mayo, menm bagay pye m konn prete tou. W al fè yon bwòdè. Jodi a m gen, m dwe. Non sèlman m gen, m gen pou vann. Si tout moun ap denigre moun, ap gade moun sou aparans, mwen m pa kapab. Non. E m vle w konprann yon bagay. Piga w janm bliye kote w sòti. Amen. Amen. Se kote w sòti k ap fè w konn ki kote w ye, k ap fè w konn ki kote w prale. Amen. Amen, amen, amen. E lè w rekonèt ke ou menm ou sot atè, de la poussière il retire le bon. Du fumier il élève le Dijon. Ah! Gen nèg se bon, gen nèg se Dijon menm. Gen nèg se pa nan pousyè sèlman, se nan fatra menm. Mwen se nan fatra ou pran m. Pase nan pousyè a, li pa twò grav non. Non. Bib la ka nan menm li tonbe nan pousyè. Men li p ap ka rive nan fimye. Ou lwen. Gen moun ki sot nan fatra k bliye si yo sot nan fatra. Ann di fatra pito. Amen. Ou konnen gen moun ki sot nan fatra k bliye si l sot nan fatra. E m ap pataje yon dezyèm mesaj avè w. Pa janm fè moun pase. Sa w te pase. Amen. Amen. Pase gen bagay se ou te pase l la. Amen. Fè moun pase l nan plas ou gason. Lè w rive kote w ye la. Yon ti fanmi mande w yon bagay, pa gen pa joure l, pa repwoche l. Se ou k devan. Amen. Yon kote lavi ap voye nou. Ou te pase yo se vre. Petèt gon kote ou prale, pou w rive la, Bondye gon wout l ap fè avè w. E moun Bondye gon kote l pral avè l al danse sou li. Yes. E se youn nan rezon ki fè nenpòt lè m tande moun ap di leve men w, di m p ap pran, m p ap pran imilyasyon de fwa, mwen m desann menm pase si Bondye vle pou m fè vi m imilye se konsa m ap pase vi m. Amen. Bondye granmoun. Gen kote Bondye pral avè w fò w imilye menm. E lè w fin imilye, imilyasyon an fini. Kounye a se fini imilyasyon fini. Se pa moun ki pa vle imilye ankò. Se lè a k rive, Bondye ap pase avè m. E gen bagay Bondye ap fè avè m menm mwen m pa t espere l. Amen. M aksepte imilye. Alelouya. Ah, anpil nan nou pa dakò imilye. Imilyasyon. E pa imilyasyon. E pa okenn imilyasyon non. Eskalye a pou rive anlè a, w ap mache l. De 1 a 10. Mach pa mach, gason. Se yon kesyon de admèt prensip lavi a, paske lavi a gen prensip. A nou menm nou vle pou n tou rive. Pa janm gen yon zwazo k vole san l pa t kouche. Fò l kouche atè plat pou l pran elan pou l vole. A ou menm ou tou vle vole. Ezanj wi. Nou gen lè toujou wi. Aprann di mwen pase m ap teke fren depi talè a m poko jwenn. Gon kote ou prale, gon wout w ap pase ladan. Nenpòt jan sa ye. Ke w vle, ke w pa vle. Menm si nèg deklare anyen p ap mache. Amen. Se la Bondye vle w pase. Joseph gen pou l rive premye minis an Ejip, men fò l pase nan prizon. Yes. E non sèlman fò l rive nan prizon, l ap pase nan pi a, lè l sot nan pi a, li pral kote l prale ap tounen nan prizon. Lè l sot nan prizon, kounye a finalman, L ap premye minis la atò. Yes. Men gon lè k ap rive. Yes. E m santi pou m ankouraje w ak grenn mo sa, m ap di w menm jan Jozèf te di pèp Izrayèl la, Dieu vous visitera. Un jour. Sèl sa m pap di kilè Bondye ap vizite w, pa di m di w kilè l ap vizite w. Non. Men m konnen Bondye gen pou l vizite w. Dieu vous visitera. Amen. Dieu vous visitera. A kondisyon ke Ret nan liy nan sèlman. Amen. Amen. E pou kite wout la, ou p ap resevwa vizit la paske Bondye dwat. Yes. E tout moun ki pa dwat p ap wè la face de Dieu. Tout moun ki pa dwat p ap jwenn vizit la. Non. Paske m ankouraje w ret dwat pou Bondye ka vizite w frè m. Ou ka kouri pran wout lè w rive Etazini vre men Bondye pa vizite w ankò. Ou wè sa? Anpil moun panse depi yo rive Etazini yo tou nan syèl. Men Etazini an frè m, ou ka rive la Bondye pa vizite w ankò wi. Gon kote Bondye mete w, ret nan plas ou. Rete nan plas ou. Paske gon deplasman, pwoblèm nan se deplasman an. Gon dezyèm direksyon pran, Bondye pa konnen, direksyon sa pa anrejistre. Bondye la vin dèyè w kote l te mete w, nan direksyon l te mete w la, kote l gen nan pwogram nan. Paske gen moun ki nan pwogram Bondye. E moun ki nan pwogram Bondye a, lavi l p ap fasil. Sa fò. David t ap viv anpè. David nan raje a, David viv anpè wi. Men lè jou ou Samuel sot kote l soti, li vin vide lwil nan tèt misye, pèsekisyon kòmanse. David tèlman nan kouri, l oblije al ret nan peyi etranje. Bondye, Bondye kwè n wi. Bondye menm, Bondye wi. Nan lavè m. Men se pou Bondye wè nèg la pou l ap kouri. Ah non men se sa mwen m pa konprann. On ministè. Bondye rele Samuel, li di l al kay Isaï, wa ap tann ou la, wi l. Tout gwo nèg pase se pa yo, men David te nan raje k nan plas li a, yo voye dèyè l nan plas li, yo vin wen l. Li te trankil, imedyatman li vin wen, li pa trankil ankò. Pwoblèm li Non, kòmanse. Soufrans la kòmanse. Jodi a tout homme de Dieu bezwen milyonè. Ou konnen depi nèg la homme de Dieu wè l pa gen yon bèl bèl moto 2023, li santi l imilye. Ou konnen tout nèg ap di l se espri mizerab ki fè l poko ka avanse. David, homme de Dieu. E menm David sa Bondye di m jwenn selon kè m nan. E li k t ap kouri a. Men malgre David ap kouri, piske Bondye gon kote l pral avè l, gon lè kouri ap fini, gon lè l pap kouri ankò, men fò l kouri jiskaske lè a rive. konn poukisa imilyasyon an? Kòm se imilyasyon yo rele l. Se imilye pou imilye nou, konprann nou. Lè ou te konn dòmi, lè ou te konn fè kèk jou anba galeri moun, lè ou te konn ap tann moun dòmi pou al kouche anba galeri a, demen si Dye vle lè Bondye ta fin fè w kado yon kay, lè moun ta mande w yon dòmi, ou pa meprize l. Non. W a sonje ou menm tou. Ou te konn dòmi deyò. Dòmi anba galeri a. Lè w sonje gon lè ou te konn mache pye atè. Lè w ta wè yon moun gen yon tenis nan pye l ki chire, olye w pale l mal, w a achte youn ba li. E m ap di chak kretyen ki la, nenpòt moun ou ta wè k vin legliz la ak yon pantalon chire sou li, si w pa ka ba l youn, pa pale l mal. E si w pale l mal, madichon ap tonbe sou li. Alò, pafwa, se sa moun konn fè nou pa vle met rad sou nou. Pafwa nou gen, piske se legliz n ap vini nou ijan. E se gen yon tou. Men tout moun konfòme lè yo pral fè lòt kote. Men kan il s'agit de legliz. Men jan. Menm vrè kretyen yo konprann. Si te gon kote pou n te vin pwòp, se lakay nou. Se Bondye travay pou sa. Gen fi ki pa ka retire rad li nan mitan. Si tèlman l gen kout kouto sou li. Men gen fi si l retire rad li la ou pap konn mak kout kouto sou li. Bondye fè pou ou. Pa ekip moun ki t ansanm avèk ou a jiska prezan ap konte gason sou ou. Men ou menm Bondye mare w, Bondye met bag nan dwèt ou, l ba w kle. Ou di ou gen kè w ap di Bondye pa fè anyen pou ou toujou. Ah! Pou ki w ap satisfè? Jouk lè w mouri, si w prale w prale, si w pa prale w pa prale. E se pi gwo pwoblèm lemonn gen se lensatisfaksyon. Ou tande yo t ap pale de kowonaviris? Ensatisfaksyon fè pi gwo kray toujou. Se ensatisfaksyon k rann youn nan nou pa vle wè lòt la wi. Se menm ensatisfaksyon sa, malgre de pastè ansanm yo ansanm la a sou chè a, youn ap tann kout pou lòt la wi. Se menm ensatisfaksyon sa ki koz nèg ap anpwazone mikwo pou moun nan wi. Se li wi. Se menm ensatisfaksyon sa k kreye lanmò 100 jou. Paske si w anndan legliz la la a, ou wè nèg mete yon soulye ou li se ou pou te mete l, ou egal ak lanmò 100 jou wi. Gang a vès. Depi lekòl yo te di nou ki kon vòlè ayen bèf vòlè ayen ki kon vòlè ayen ne. Nenpòt nèg ki vòlè yon ze l ka vòlè yon bèf tou e menm vòlè a. Kòn ale, twazyèm. Gon gran diferans, m vle fè diferans sa. Anvan m ale m ap ba w yon grenn vèsè pou fè rès semèn nan. Gon gran diferans ant le tan de la lwa e le tan de la gras. Pou kretyen soulajman yo. Kretyen anvan n pale n di n pa sou lalwa ankò a. Sou le tan de la lwa, si Izrayèl pa t pran yon bagay Izrayèl parèy li pa t vòlè. Paske Izrayèl pa t dwe vòlè, men Sa k pa pou li. Izrayelit parèy. Sa vle di piske, ann pran egzanp la la. Sou tan lalwa, nou pa t gen dwa vòlè bagay youn nan nou. Non. Men olye imedyatman nou te sot deyò a, nenpòt sa k gen deyò a nou te ka pran l. Li pa t anyen. Men nan tan lagras, Kèlkeswa kote w vòlè. Depi m wè l, m poko rive nan vòlè a, frè Absalon. Depi w gade Depi m wè l, m di se mwen k pou ta gen li, m vòlè l deja. Sa vle di vle w konprann konbyen vòlè ki nan mitan nou. Pandan n ap adore, n ap preche la, anpil nan nou vòlè. Nan tan lalwa, si w pa t kouche ak fi a, si w pa t kouche avèk yon Izrayelit parèy ou ki te gen mari dèyè a, ou pa t fè adiltè. Si se deyò ou te sòti, te wè yon moun ap pase, ou te ka pop. Ou pa t adiltè. Se pa ou yo t ap lapide. Paske pou te lapide, yo te lapide w, se si ou t al nwi madanm yon frè parèy ou. Men Jezi Kris vini, li di nenpòt nèg ki gade sè entèl ak yon je. Ou deja peche kont li. Adiltè ou pa. Se sa, se sa, e konsa lagras la vini. E pou m di konbyen kriminèl ki gen pami nou, nan tan lalwa, si w pa t foure yon kouto ba yon nèg ki te tonbe, ou pa t touye l. Men Labib di, Jezi Kris di, nenpòt nèg ki mete l an kòlè kont yon frè l, kont yon frè l deja asasinen l. Amèn. E se rezon sa k fè di se pou nou toujou ap priye, paske nou peche anpil. Yes. Alelouya. Béni soit l'Éternel, menm si adorasyon ap fèt la, de men nan pòch. Tout moun ap priye, moun ap lamante li menm. Ap flannen. Li zanmi Bondye, papa. Jodi a yo di nou zanmi Bondye. E pa sa k fè nou pa vle priye paske nou zanmi Bondye. Bondye konn zanmi lòm, papa. Lè Bondye, Bondye mèt lòm, Bondye. Bondye souveren, lòm se sèvitè, sèvitè, sèvant, wi. E sèvitè Bondye, sèvant Bondye. Nenpòt lè Bondye ka di m p ap sèvi avè w ankò, wi. Amen. Papa nan pa desanm kanpe la, si l ap pale a. Se nenpòt kèl ki se Bondye ki se chak. Epi ou menm di. An nou konprann yon bagay, nenpòt moun Bondye rele, Bondye pa rele li avèk yon tan endefini. Bondye rele toutotan l vle mache dwat, imedyatman ou bwoche, Bondye di met misye atè. Amen. M pran lòt. 1 Samuel chapitre 2 verset 30. Ou wè sa k pase sakrifikatè Eli? Sa k pase Sayil? Sayil, Bondye pran l nan raje, tou santi raje, misye sa tou santi raje li vin sou lotèl. A diferan de David te nan kouri, Samuel, Sayil, kote l sòti tou santi raje a, li rive, yo voye l kay li, epi lè l rive, li di Samuel, le prophète est-ci, Samuel di, moi je suis le prophète. Misye vin kot Samuel pou bourik papa l ki pèdi. E lè misye rive, misye di, pwofèt la isi a, men lè se nou ki kontan wi. Li di gen lòt pi gwo bagay k ap tann ou, papa w jwenn bourik ou deja, men se ou menm Bondye chwazi kòm le premye wa. D'Israël. Sa rive yon lè nan maryaj twò bèl, misye santi l gen twòp pouvwa, misye al batay, yo di gade, pa manyen anyen moun yo. Misye rive, misye wè gon seri de bèf ki gra, misye bwote yo, l vin lakay li. Samuel, Dieu di Samuel, al gad travay misye, m regrèt. Te fè l Sayil wa. Bat pou Bondye pa di l regrèt, li t al pran w nan peche. Papa. Bat pou Bondye pa di l regrèt, li t al pran w ba l galeri ka moun. Amen. Bat pou Bondye pa di l regrèt, li t al pran w sou kabann lopital. Bat pou Bondye pa di l regrèt, li te ba w pitit. Bat pou Bondye pa di l regrèt, li te marye w. Paske gen moun se maryaj li te bezwen, imedyatman li fin marye li pa konn si Bondye egziste ankò. Ou marye, men sou latè toujou. Paske gen anpil nèg la lè l ta pye, te sèvitè de Dye, imedyatman l ap woule yon djip 2023, li ba Bondye zanmi yo e priye sou li. E le pli souvan, Anpil echèk nou pran nan lavi, se paske nou panse nou gen yon twòp Bondye nan nou. E lefètke nou panse nou twò zanmi Bondye, gen bagay Bondye t ap fè pou nou, li p ap fè l ankò. Yo di nou, yo di nou depi Bondye di nou l ap fè yon bagay, l ap fè l nenpòt jan sa ye, fwa desanm di se manti. Mwen menm, mwen menm, mwen m di se pa vre. Selon 2 Samyèl chapitre 2 vèsè 30, li di, Li te di w konsa, Mezon papa w ap sisite devan men m, devan m. Kounye a, m pa di sa ankò. M te di l, men m pa di l ankò. Li di, J'honore ceux qui m'honorent. Et ceux qui me déshonorent seront aussi déshonorés. Paske depi w pa respekte Bondye, depi w pa respekte prensip etabli a, Bondye te di l ap fè yon bagay pou l pa fè l ankò. Tande. Amèn. Fò w ret nan liy nan, frè m. Nenpòt sa Bondye di l ap fè pou l ka fè l, li gen kapasite pou sa. Men gon kondisyon. Li di David, si pitit ou yo, si tes fils prennent garde, tande, si pitit ou yo ret trankil, ap toujou gon wa. Si tout pwomès Bondye gon si. Jodi a yo esplike nou pwomès Bondye yo p ap fayi, men yo pa esplike nou si a paske gon si. E se la pwoblèm nan ye, se nan si a, paske tout sa Bondye ap fè pou l ap fè l, men si. Kondisyon gason. Jeremi chapitre 17 vèsè 4, dènye dènye vèsè pou n tèmine. Ou ta li l pou mwen silvouplè, yo va di se mwen ki te di. Menm si moun kote w la gen Bib, li l fò, ou ta tande l tou. Jeremi chapitre 17 vèsè 4. Ou menm ki di tout sa Bondye di w l ap fè, l ap fè l nenpòt sa w fè, menm si w mache dwat, menm si w goch. Ka li l pou ou? Wi, silvouplè. N ap li nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Ok. Jeremi 17, vèsè 4. Se nou menm ankò ki pral bay peyi mwen te ban nou an. M ap fè nou tounen domestik lènmi nou yo. Nan yon peyi nou pa t janm konnen, paske nou te fè m fache, kòlè m tankou yon dife ki p ap janm mouri. Mèsi Senyè. La Bib fransè a di, tu perdras par ta faute. Se pa Bondye ki p ap ba ou l ankò, men se ou ki pa bezwen. Tu perdras par ta faute. Sa vle di se ou, se ou pwoblèm nan. Ou pa konn anpil moun k ap di, Senyè, pouki se mwen, pouki se mwen? Se ou ki fòt. Se depi lè w kite wout la. Se depi lè a wi. Se depi lè w pa ka lapriyè ankò. Ou pa konn santi gon lè ou rive ou ta lapriyè, ou ta lapriyè, epi gon lè sa pa egziste ankò. Se ou. Se yon move kout volonte li ye. Nan poto elektrik machin al frape a, se ou nan kout volan. Depi lè ou pa ka adore, ou te konn adore byen an. Se depi lè ou antre nan fè sipèsta, se depi lè ou pèdi gras. Amen. Anpil nèg lè te kenbe yon mikwo, moun te konn beni. Men pandan frè Absalon ap preche, li ta vle pou siperyè frè Absalon, epi li al pèdi gras. Gen nèg ki te konn adore lè l kenbe yon mikwo, li te konn sekwe asanble a, men piske l bezwen se li pou parèt pou pi bon. Depi lè al pran wout jaden. E m konseye chak moun aswè a, bat pou se pa ou ki koz Bondye pa pral avè w ankò. Amen. Paske gen moun. Bondye pa gen pann moun. Ou wè Eli kanpe li di, e Senyè sèl mwen menm ki rete yo touye tout. Sa Jezi reponn li? Pa fè m sa. M gen 7000 nèg mi pwòp. Li pa ko janm Ou poko janm fatige menm. Ou poko janm dekachte. Pandan w kanpe ou di se sèl mwen menm, mwen. Non, pa fè sa. Gen moun. Bondye gen lòt. Gen moun. Bondye gen moun. Petèt ou ka kanpe la ou di, bon, mwen menm, aprè mwen pa gen ankò. Mwen pale pi byen, mwen ka preche pi byen, mwen ka sekwe legliz la. Gen moun. Gen moun. Tande? Amen. Pandan w kanpe sou chè a la, se yon opòtinite ou jwenn pou kanpe, men sa pa vle di anba a. Gen moun. Pa gen moun, yes. Alelouya. Li kanpe la, wi. Epi ke le Senyè vous bénisse. Amen. Glwa a Jezi. Pastè a te gen yon kantik la.